Mesye dam lasosyete, bonjou, bonswa, byenvini nan dezyèm pati ti videyo nou te batize Kote m pase m tonbe nan Uber oubyen trajektwa m nan peyi Brezil. Mwen m ka pran youn met nan lòt, l ap bay menm bagay la, ok. Paske m te vle eksplike nou de A a Z ki kote m pase m rive tonbe nan Uber a. Men pou m eksplike nou tout bagay sa yo, mwen te oblije kòmanse depi an Ayiti, ok. Kote nan premyè epizòd la, nan premyè pati a, mwen te eksplike kote m pase m tonbe la a, kilès ki fè m rive la a, ok, kisa m t ap fè avan sa a, kisa m t atann, kisa m vin jwenn, etsetera, etsetera, etsetera. Ou menm ki enterese konnen de sa m te pale nan premyè pati a, m ap envite w al gade l touswit avan videyo sa a, mwen te pibliye li, e ki pral kote m ap esplike w avèk tout detay trajektwa m, kote m pase m rive bò isi a la a. E nan pati sa a, m pral esplike w ki sa m t ap fè lè m rive Brezil, epi ki rezon k fè mwen kite sa m t ap fè a pou m antre nan Uber. Dabò, chè ami, mwen rive isit o Brezil yon jou mèkredi. Mwen kite Ayiti yon madi, mwen vin isit, mwen rive mèkredi. Epi, mwen rive nan vil kote m ye aktyèlman la a, yon jou jedi. Nan jedi m rive bò isit, mwen fè poze, mwen rilaks mwen, bagay sa yo, m te gen posiblite fè ti dòmi, ti kouche, bagay sa yo. Epi nan vandredi, zanmi ki te resevwa m nan, misye mennen m al fè yon bagay yo rele CPF. Avan sa, misye mennen m al peye CPF la nan yon bagay yo rele Correio. Ou menm ki gen pou vin Brezil, pran ti kaye w, pran plim ou, note sa m pral di w la. Lè w vin isit o Brezil, premye bagay w ap gen pou fè li rele CPF. CPF la, se petèt se pi gwo, se papye ki pi enpòtan ke w ap janm gen nan vi w. Yon ti papye byen senp. Rilaks, bagay byen senp. Ou pral fè nan menm lè w al fè l la, nan menm jou y ap ba w l. Men pou mwen menm se 11 nimewo sa yo, se 11 nimewo ki pi enpòtan ke w ap janm gen nan lavi w. Ok, paske CPF la isit o Brezil, apre w fin genyen nimewo sa a, li p ap janm kite w, menm si w mouri, nimewo sa a ap ret atache avè w pou letan pou letènite. Ok, ki se Cadastro de Pessoa Física. Se konsa yo defini CPF la. Kidonk, zanmi an mennen m ale nan Correio. Correio a se ekivalan de, e pa DGI non, ekivalan lapòs an Ayiti. Ok, nou rive nan Correio, zanmi an di, depi w vini, ou di konsa ou vin peye pou fè CPF. Y ap pran yon ti frè nan men w, e ke avèk ti frè sa a, ou prale nan, avèk ti papye y ap ba ou a, ou prale nan bagay yo rele Receita Federal. Lè w rive nan Receita Federal, w ap di ou vin fè CPF. La pou la, en, la pou la, y ap pran papye w, pa egzanp paspò w, epi y ap emèt CPF la pou ou. Se 11 chif ki gen nan, se yon seri de nimewo ki ou pral gen, pou chak majorite bagay ou pral gen bezwen pou fè nan Brezil, y ap mande w nimewo sa a, ok? E menm apre lanmò w, nimewo sa a p ap janm kite w. Kidonk w ap gen nimewo sa a pou letan e letènite. Menm si w mouri, CPF sa a yo p ap bay yon lòt moun li. Nimewo sa a yo p ap janm bay lòt moun. Y ap retire l an sikilasyon e ke l ap tou atache avè w jiskaske w mouri. Konprann? Se yon ti bagay byen senp pou fè, bagay sa yo, al nan Receita Federal. Bagay ou sipoze konnen tou, gen CPF la li menm, se gouvènman federal ki responsab bagay sa. Men sa yo rele rezidans la li menm, se gouvènman lokal ki responsab bagay sa. CPF la se gouvènman federal, koze prezidan, bagay sa yo. Men sa yo rele rezidans lan, RG a, RNE oubyen RNM nan, se gouvènman lokal ki responsab pati sa. Apre sa, zanmi an nou fin peye CPF la epi misye al pran randevou avè m pou n fè sa yo rele rezidans lan. Se nan yon lòt vil ki pi ba la, nou pran machin nan la, e se 3 ayisyen ki te responsab biznis sa a. Epi n al fè, n al pran randevou pou nou fè koze CPF la. Ou pa bezwen ale, ok? Ou menm ki gen pou vin Brezil, ou pa bezwen al nan polis federal. Just pran randevou. Paske depi ou pa pran randevou, rive ou rive, se menm bagay yo pral fè. Yo pral di w al pran randevou, dekwa pou w vini. Men sa y ap mande w lè w pral fè koze rezidans. Ba yo rele RG oubyen RNM. Alepòk, RG a te vle di Registro Geral. Yo te bay tout moun li nèt, an jeneral. Men kounye a la, yo kite RG a sèlman pou Brezilyen, yo bay RNE, ki se Registre Nacional Estrangeiro, epi RNM, ki se Registre Nacional Migração. Se de ti papye sa yo konn bay kounye a ki fè diferans lan ant RG a ki pou Brezilyen, epi RNE oubyen RNM nan pou moun ki vin isit o Brezil. Epi, de la etan, lè w rive nan polis federal, y ap mande w pou, y ap mande w frè. Ok, lè w ap pran randevou, y ap fè w peye yon frè nan Banco do Brasil. M kwè li nan zòn kote m ye a. Gen yon zanmi ki te di m yo pa t fè l peye frè nan zòn kote l te desann nan. Men nan zòn kote m ye a, y ap fè w peye yon frè nan Banco do Brasil ki anviwon 260 konbyen reyal, y ap fè w peye. Epi apre sa a, ou prale, y ap fè w fè, y ap fè w pote foto. Gen aparèy foto anndan wi, men y ap di w an ka ou aparèy foto a pa ta fonksyone, enben w ap bezwen vin avèk sa yo rele se de twa ti foto, foto 3 ka, fon blan, Epi, bon, pou figi w parèt nòmal. An ka ou aparèy ou pa ta fonksyone, men jeneralman aparèy ou a toujou fonksyone, men fò al a foto a. An ka ou l pa ta fonksyone. Epi apre sa, y ap mande pou al avèk paspò w, y ap mande pou al avèk resi pèman an, w ap mete l nan anvlòp la. E, antouka, se sa yo. Se sa yo, se resi pèman an, avèk kèk kopi, se de bagay y ap mande w. Y ap tou montre w tout sa, y ap tou dekri tout sa w ap gen bezwen yo nan sit la, epi w ap wè yo. Epi, sa yo mande w kopi, w ap pot kopi, sa yo mande w orijinal, w ap pot orijinal. Epi, daprè mwen, tou al a kopi yo e orijinal yo. Ok, fè kopi tout pyès yo, epi fè al a orijinal yo tou. Epi ou pral soumèt yo anndan an. Se bagay k ap pran anviwon 15 minit. Ou pa bezwen pale pòtigè. Paske gen yon patnè m ki tou resaman ki te vin la a. Mwen te voye misye fè pyès sa yo. Misye pa t menm ka pale pòtigè menm. Misye al fè tout bagay li nòmalman. Paske nèg la pral pale anpil avè w. Li pral fè foto w. Epi l ap pran, an fonksyon de moun ki resevwa w la, si se yon fi oubyen si se yon gason. Y ap fè foto w epi y ap pran anprent tout 10 dwèt ou. Y ap pran anprent tout 10 dwèt ou konsa, epi y ap pran anprent grenn pa grenn. Ok, y ap pran anprent tout dwèt ou grenn pa grenn. Epi apre sa, y ap ba w randevou sou 1 mwa, 2 mwa, 3 mwa, an fonksyon de kijan yo emèt bagay sa, a ki rapidite yo emèt koze rezidans nan zòn kote w ap viv la. Epi nan moman yo ba w randevou a, pou vin pran l, men avan sa, yo gen yon papye y ap ba w ki rele pwotokòl. Pwotokòl la, li tou deja gen nimewo rezidans la, RG a oubyen RNM nan ladan l. Avèk nimewo sa, ou ka regle piwèt ou, ou ka kòmanse chèche travay. Bon, se sa yo rele pwotokòl la. Avèk ti nimewo sa a, ou ka fè transfè, ou ka chèche travay, tout bagay sa yo avèk li. Ebyen, se te konsa, frè mwen, zanmi an regle tout piwèt yo avèk mwen nèt. Mwen se yon zanmi, monchè, m ba misye anpil respè paske alepòk, misye t ap travay lannwit. Misye te rann mwen tout sèvis sa yo, fasilite nou al pran randevou, al nan koze fè rezidans, bagay sa yo. Epi tousuit apre, alepòk, misye t al fè m fè yon pyès yo rele Carteira de Trabalho. Carteira de Trabalho a se sa yo rele kanè travay ki moun itilize o Brezil. Kanè travay la, chè ami, kounye a li pa fizik ankò. Li te tankou yon ti kanè bank, ti kanè bank nou konn wè ann Ayiti yo. Kounye a li pa fizik ankò, li elektwonik. Se yon aplikasyon w ap just telechaje epi y ap fè siyati elektwonik ladan l. Konsa y ap ba w kontra nan travay. Epi nan mwens ke yon mwa, mwen te gentan gen tout papye m nèt disponib. Ok, mwen vin isi a la, epi m te gentan gen tout papye m disponib nan mwens ke yon mwa. Epi, depi avan m vini, zanmi an te gentan konnen m nan wout, misye te gentan ap fè pwopagann pou mwen nan travay, kote l t ap travay la. Misye te gentan ap di moun yo konsa, a monchè, m gon ti Ayisyen k ap vin la, bagay sa, misye ka travay anpil. Si nou resevwa misye la pou mwen, bagay sa yo, misye, w se prèske menm jan avè nou misye ye. Men tou de nèg yo, kote nèg m te vin jwenn yo, tou de t ap travay nan menm djòb, nan menm konpayi, nan menm bagay. Epi, misye pale a moun yo pou mwen, bagay sa yo, moun yo di, pa gen pwoblèm, otomatikman gen posiblite, n ap fè yon fason pou nou wè si n te ka foure misye anndan. Men alepòk, chè ami, m ap tou ankouraje w fè sa. Ou menm ki gen pou vin Brezil. Lè gon moun ki resevwa w, m pa konnen kiyès l ap ye nan moun ki gen pou resevwa w lakay li, si se frè w, si se zanmi w, si se, m pa konnen, fanmi w, whatever sa li a. Brezil, sou chak 10 kay, gen omwen 7 ladan yo ki gen wifi. Ok? Mwen prèske parye ke nan kay kote w ap desann nan ap gen wifi. Si pa gen, ap gen nan kay nan vwazinay la. Ou konprann? Se pa moman, chè ami, pou ap plede gad fim pòno. Se pa moman pou ap chèche gad fim pòno sou wifi moun yo. Se, lè w rive isit, se degaje w kou mèt Janjak pou wè si w te kapab aprann lang nan. Fokis sou sa. Mwen, se sa m te fè. M te itilize yon pakèt vokabilè, m te itilize yon pakèt fraz, fraz tout fèt, bagay sa yo. Men malgre sa, m pa t ko fò vre. Mwen menm just ap etidye pou etidye. Ok? E zanmi an, chans pou mwen, m ta ka di, nan, apati moman ke m gentan gen tout papye m prè yo, zanmi an di m gen yon patnè ki bezwen kite travay la, depi misye kite, y ap voye m fè entèvyou nan travay la. Epi, choz di, choz fèt, zanmi an kite travay la vre. Epi se la etan, moun yo di m konsa, moun yo di pou yo mennen m ale, pou m al pase entèvyou nan travay la. Yo pa pran m touswit non, fò m pase entèvyou, pou m pase tout pwosesis yo nòmal, menm jan yo t ap pran yon moun ke yo pa t konnen. Epi se konsa, depi an avan tou, nèg yo ap eseye prepare m sikolojikman pou m antre nan travay la. Ok, nèg yo ap eseye prepare m sikolojikman pou m antre nan travay la. Yo di, ah, monchè, travay sa, frè m, se yon travay di wi. Travay di, bagay sa, ou pral leve bwat, bagay. M di, ah, mesye, m pa konn sa n ap di m lan la a. Mwen se travay m byen travay. Otomatikman m rive yon kote k ap pran m pou m travay, monchè, m pa konn sa n ap di m lan la. Mwen travay m byen travay. Epi nèg yo ap eseye prepare m, prepare m, prepare m, prepare m, prepare m, nòmal. Nèg yo di m, bon, entèvyou pral fè a fò la, men kijan l ap ye, men ki sesi, men ki sela, men ki sela ba, bagay sa yo. E m di, pa gen pwoblèm, m pral tante chans mwen. Epi yon bon maten, yon bon maten, m te ka apèn yon mwa isit. Epi yo di pou yo mennen m ale nan konpayi a. Epi se konsa mwen rive. Lè m rive, epi yo mennen m nan yon ti sal avèk yon ti madanm ki t ap fè entèvyou. Epi ti madanm nan ap poze m kesyon an pòtigè. L ap poze m kesyon, mwen m gade m pa konn anyen. M pa konn anyen, m rete m ap gad ti madanm nan fiks konsa. L ap poze m kesyon, apre bonjou, bonswa, kòman m ye a, m pa konn anyen ankò pou m di. M jennen! Lè ti madanm nan wè pye m mele, li oblije soti deyò al rele patnè a, li di, e, misye pa ka pale anyen, misye pa ka di anyen non, misye pa ka pase entèvyou a non. Li di, a, patnè a di, pa okipe w, misye, gade, menm si w wè l pa ka pase entèvyou sa a, ba l sa k ekrit la, egzamen ekri a, w ap wè, misye ap pase l. Dam nan di, ou kwè? Misye di, a, m di w, ba li l pou wè, epi l ap pase. Epi, te gen de pati vre nan koze entèvyou a. Gen youn se aloral, gen youn yo ba l ba w se alekri. Epi, lè mwen rive nan ti sal, gade mwen kenpòt 15 a 20 nèg vin fè egzamen. Mennen m nan ti sal, yo ban m premye fèy. Mezanmi, yo di m fè ti baton, fè ti baton, ti baton. Ti baton, ti baton, ti baton, ti baton. Apre sa, yo ban m yon fèy ki genyen yon pakèt triyang ladan l. Epi triyang sa yo, yo ba w 3 ti triyang anlè a, epi gon dè santèn triyang nan mitan fèy la. Epi yo di w, chak fwa w jwenn yon triyang ki sanble avèk 3 triyang ki anlè yo, w ap fè yon ti tras sou li. A, bagay sa rapid vit, m fè ti bagay sa byen rapid. Epi apre sa, yo vin ban m yon lòt fèy ankò, pou m fè yon lòt grimas ankò. Apre sa, l ban m etid de tèks, mwen nan kè m di, o. E pa bay bwat nèg yo di yo ba travay la ye, ki grimas y ap fè m fè la? Bagay, pa bagay mwen, bagay egzamen filo reto, mwen moun ap fè m fè. Genlè direktè yo pral mete m fè la. M pa konprann bagay sa. Men egzamen di! Mwen, alepòk m pa t menm vin ak kalkilatris, m pa t atann a sa. M al fè matematik, etid de tèks, bagay gramè, konkòdans dè tan, bagay, oh! An pòtigè, wi. Mwen menm, monchè m pa ka di w, m pa ka esplike w bagay sa. Se kòmsi m ta di w, se tankou, kòmsi se yon lang m te konnen deja. Men sof ke m pa t ka pale. Se, depi m parèt sou fèy la, m gentan gen yon ide de kisa yo vle di epi m fè l. Epi, m al lakay mwen. Epi se rete m rete konsa, yo, yon bon lè pandan zanmi sot travay. Epi misye di m, yo, ou pase wi. Ou pase egzamen an. M di, tout bon? Misye di, ou pase egzamen an. M di, bon, glwa a Dye. Epi, de la etan, yo di m pou yo mennen m nan konpayi a ankò pou m al siyen kontra. Lè m rive, m deja di w, m pa t konnen, m pa t konn afè bagay, m pa t ka li, ou konprann? M te ka li wi, men m pa t ka konprann tout bagay yo. Epi yo di m, bon, ou siyen. Se siyen m ap siyen fèy. Fach, fach, siyen la, siyen la, siyen m ap siyen, siyen m ap siyen, siyen m ap siyen. Epi apre sa, yo voye m al pran inifòm, epi avèk inifòm nan yo di m, yo voye m al fè yon kont kouran nan bank. Paske jeneralman, depi w al nan travay, depi w vin nan travay o Brezil ofisyèlman, depi yo siyen kanè w, jeneralman bank la tou voye w al fè, al ouvri yon kanè nan yon bank, non, travay la tou voye w al ouvri yon kanè nan yon bank, ou konprann? Epi se sa yo te fè m. Se bank prensipal peyi a ki rele Caixa, ebyen se la yo te voye m al ouvri yon kont. Epi rive m rive laba a, m ouvè kont mwen, bagay sa yo. Epi, ofisyèlman, m nan travay. M nan travay. Sou yon mwa, 9 jou, m gen nan peyi a. Mwen fè egzamen m, mwen nan travay, mwen pase nòmal. Epi, pa bliye travay sa a, se yon travay nan nwit li te ye. Travay la te kòmanse avèk 6 è nan aswè pou 6 è nan maten. Epi, nan yon 6 è konsa, nèg leve, bagay sa yo, nèg yo mennen m ale, m te gentan gen bisiklèt, m te sou bisiklèt pase travay la te anviwon yon 5 kilomèt de lakay la, li pa t twò lwen pase sa. Nou pran bisiklèt nou, ann ale, nou pran lari ann ale. Epi lè m rive, m ap obsève travay la konsa, m gade, bon, yon gran antrepo, pi gran, prèske nan menm stil antrepo sa w wè a la, men ki pi gran toujou. Gran antrepo, bagay, gade m wè pil bwat. Men wotè bwat, men pil bwat gade. Chaje machandiz tout patou. Bri, myèl mouch pèkmèl. Nèg k ap pouse palèt, palete la, bay, boo, ti bagay bouwèt pou rele, rale bwat, lektè pou li bwat. Mezanmi! M ap gade, m di, oo, manman, gade yon konpayi. M wè se pil trelè, gen plizyè tip de machandiz. Laba sa a, trelè koste, kamyon koste yon bò. Mezanmi, machandiz ap antre, machandiz ap soti. Epi, chèf la, m fè konesans avèk siperyè a alepòk. E nou pale, bagay sa yo. Bon, misye di, bon, e, monchè, pou m di w byen, konpayi a, daprè sa mwen wè k ekri, se yon konpayi ki espesyalize l nan transpò machandiz, oto parts. Ok? Se espesyalite yo sa. Men frè m, se yon konpayi ki pote, depi se bagay ki ka antre nan trelè y ap pote l pou ou. Gen de pafwa nou menm debake menm sèkèy nan konpayi sa. Gen de moun ki konn ap chanje kay, moun nan ap sot nan yon zòn byen lwen pou l vin ret nan petèt nan zòn kote m rete a. Depi bagay la ka antre nan trelè a, a mwa, y ap mete l anndan pou ou pou yo pote l. Men, frè mwen, gen tout sòt de machandiz, gade, se soti nan bouji pou machin, pase nan kawotchou, pachòk, retwovizè, fren, batri, pwodui famasetik, pwodui alimantè, pwodui, a tout bagay nèt an jeneral pase nan konpayi sa. Epi se la m ap gade, epi nèg yo di m, bon, e piske misye fèk vini, n ap voye misye ale leva pra rota. Leva pra rota la se yon ekspresyon ki vle di konsa, w ap pran machandiz la, ou pral mete l kote l sipoze ale a, pou chofè k ap vin nan maten an, pou l gentan konnen avèk yon ti nòt nan men l, l ap konnen tèl bwat, tèl bwat, li pral jwenn li tèl kote. Ok? Enben, pou w jwenn enfòmasyon sa, bwat la gen yon etikèt sou li, w ap li etikèt la, ki genyen 3 ti lèt ladan l, epi 3 ti lèt sa a ki nan yon kote espesifik, w ap leve je w gade anlè pou w wè kote l ekri, e ou pral met bwat la nan pozisyon sa. Se sa ki rele leva pra rota la. Epi yo voye m leva pra rota. Ki nòmalman te sipoze travay ki pi fasil la. Lè yo di, a, misye fèk vini, monchè, nou ba misye sa ki pi fasil pou fèt la. Epi sa w tande a, chè ami, m te di w konpayi a men gwosè. Sa w tande, nèg ap mache ale, mache tounen, mache ale, mache tounen, mache ale, mache tounen, mache ale, mache tounen. Yo bay poz nan minwi. 11è minwi, poz. Konprann? Pafwa, li konn 11è edmi pou minwi edmi. Inèdtan poz, e 6è pou 6è. Monchè frè m, depi okòmansman, konpayi a se yon konpayi fòkè menm. Ok, depi okòmansman, m gentan santi gen kèk bagay ki pa nòmal nan konpayi a menm. Premyèman, gon bagay yo rele 1236 o Brezil. 1236 la, m pral eksplike w li. Si ou travay 12 èdtan jodi a, ou sipoze fè 36 èdtan poz. Sa se lwa, yon bagay legal li ye. Se lalwa ki vle l konsa. Pami metye ki gen 1236 la, genyen, kòman yo rele, sa yo rele fachine, moun k ap fè fachin, moun k ap netwaye kay nan lopital yo, bay sa yo, sa e 1236 moun sa yo fè. Moun k ap fè sekirite, 1236. Moun k ap travay ni se de, sa yo rele porteiro, porteiro a se de nèg ki kanpe devan se de apatman, se de gwo edifis, enben nèg sa yo k ap resevwa moun, si gon machandiz ki vini, si gon moun ki bezwen pou moun la, l ap tchek, l ap rele nan telefòn. Metye sa yo se 1236. 1236 sa vle di konsa, w ap travay nan yon jou, ou p ap travay nan lòt jou k ap vini an. W ap travay nan yon jou, se konsa. Men konpayi a frè mwen, yo fè nou travay 12 èdtan, ki te sipoze 1236, men yo di w non, se pa 12 èdtan li ye, se 10 èdtan, men fò w fè 2 èdtan overtime obligatwa. Èske w wè kijan yo jwe sou bagay yo? Ou oblije fè 2 èdtan overtime obligatwa. Pa gen kesyon, a monchè, m p ap ka fè overtime. Non, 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 ou siyen pou sa, fò w fè overtime nan. Olye, ou wè jan yo pase sou lwa yo. Ebyen frè mwen, se chak jou konsa. Chak jou, bagay sa yo, monchè, m te vin travay nan, m travay nan jedi, m travay nan vandredi, e leva pra rota. M ap mache ale, mache tounen, mache ale, mache tounen. Epi gon nèg ki vin mande mwen, misye di m konsa, sa w panse de travay la menm? M di, a, se te 2 jou, jedi, vandredi, men travay la te fonksyone di lendi o vandredi. Men nan ka pa m nan, piske m t ap travay lannwit, li te kòmanse pou mwen nan lendi swa, rive nan samdi maten, ou la. Enben, zanmi an di m, sa m panse de travay la? M di, a monchè, travay la nòmal, men sa n ap tande se de ti bri k ap fèt la a, se tòl la k ap krake konsa. Li fon chalè tèt chaje la a, frè mwen. Se de bagay yo mete la a, bagay blan ou wè ki dèyè m nan la a, bagay sa a. Lè ou wè chalè a tèt degre la, ou wè li tonbe krake pou kò l. E kounye a la, m di, a, pa gen pwoblèm, bagay sa yo. M di zanmi an, pa gen pwoblèm, e m pa gen pwoblèm travay la, m ka fè l. Pa bliye 2 jou, 2 jou m te fè ap travay. Epi nan lendi, m tounen ankò nan travay la. Yo voye m fè menm bagay la. Leva pra rota. E sa k pi fasil aparaman. Men te gen plizyè travay. Genyen sa yo rele bate caixa la, sa vle di w ap antre anndan trelè a. Ok, de nèg ap antre anndan trelè a. Yo pral met machandiz sou palèt. Machandiz la gon fason pou mete l sou palèt la. E pa bagay dezòd non. Gon fason pou met machandiz la sou palèt la. Fò mete etikèt la sou deyò, ou la. Epi gon nèg ki pouse palèt la mete deyò trelè a, pou l ap li, fè lekti tout bwat yo, epi pou l al mete l yon kote, pou ese de nèg separe an fonksyon de etikèt la. Pa egzanp, si genyen, si yon moun voye 15 bwat nan trelè a, 15 bwat la ka vin gaye nenpòt jan. Men, nèg k ap separe a, yo pral separe yo pa etikèt pou l mete tout bwat ki sanble yo menm kote. Lè n di sanble a pa rapò a etikèt la, pa egzanp, machandiz ki pou menm mèt yo, enben, l ap sanble yo konsa. Epi gen yon nèg ki pral leve apra, ki pral leve machandiz la al mete kote l sipoze ale a. Enben, se travay pa m nan sa. Se leve machandiz la al mete kote l sipoze ale. Epi nan lendi m tounen ankò, madi, mèkredi. Mezanmi, rive nan mèkredi baz, bro, m santi m ap mouri. Gade, se mache m ap mache, mache ale, mache tounen, mache ale, mache tounen, mache ale. Mezanmi, m santi m ap dekonpoze, m pa kapab ankò. M santi m pa kapab ankò. Pa ke m ap leve bwat yo sou do m non, non. Konprann? Gen se ti aparèy bagay pou leve bwat yo pou al mete nan zòn kote bagay. Men lè bwat la atè a, ti aparèy la pa al mete l sou palèt la non. Konprann? Se a men w pou pran l pou mete l sou bagay la. Monchè frè, sa w tande a la menn, pye m kòmanse ap anfle. Fatig nan kò nèg. Lè m rive lakay mwen pou m dòmi, m pa ka dòmi. Kò m ap fè m mal, pye m ap fè m mal, tèt mwen ap fè m mal, lafyèv pran m. Pa bliye, m t ap etidye alepòk. Ou konprann? M soti de etidyan. Ou konprann? Bagay ki pi lou m konn leve nan lavi m, se te yon bout sak, yon bout sak pwovizyon. Lè m al Latibonit, yo ban m pwovizyon pou m pote nan kapital la. Ou konprann? Pran yo met sou tèt mwen la, gade, monte sou Dèlma epi al lakay mwen. Ou konprann? Epi kounye a la, m nan leve, se de bagay byen lou. Yo, men, nèg pase mizè, nèg pase mizè, rive yon lè, mezanmi, m santi m pa kapab ankò. M anvi fè yon ti chita. Yo di, pa chita non, frè, pa chita. Chak m anvi fè yon ti poze, nèg yo di m pa chita. Non, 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 pa chita. W ap vin gate repitasyon nou la, paske nèg yo gon repitasyon yo te konn vann. Ay, nèg yo te gentan fò, nèg sa yo te gentan ap travay nòmal, man, bourikye. Mwen, m potko nan nivo sa. Mwen potko rive nan nivo sa. Chak mwen fè yon ti apiye, chaje kamera tou nan konpayi a, chaje kamera. Yo di m non, monchè, pa apiye, pa apiye, kamera k ap filme w la, bay sa yo. Si ou kite kamera w filme w, ou fè yon ti chita, chèf la ap kouri dèyè w. Kounye a la menm, epi m la, m ap eseye kenbe pou mwen, m ap eseye, m ap konprime, konprime pou doulè. Dwèt mwen kòmanse ap anfle, paske se de ti bwat ki gen lans. Bwat sa yo tèlman lou, yo oblije fè yon seri de ti lans an plastik pou yo mete ladan yo, pou santre, pou yo santre, sentire bwat la. Si se pa sa, l ap chire. Tèlman bwat yo lou. Se de bwat ki gen fren ladan yo, plakèt fren, fren, bwat, bagay, se de jant. Yo, baz. M konn al dòmi, ba. M konn al dòmi. M konn rive lakay m al dòmi. Otomatikman m depoze tèt mwen sou kabann. Lè pou m ta dòmi, frè m, se reve m reve nan travay m. Nan travay la mwen ye wi. M ap travay pi rèd wi. Sa w tande a la frè m, lè m tounen nan pita, m pi fatige ke jan m te antre a. M pi fatige ke tankou se yon moun ki pa t menm dòmi menm. Epi se konsa, jou va jou vyen, jou va jou vyen, epi nèg ap avanse nan travay la, nèg ap avanse, bagay sa yo, nèg ap pase mizè tou, paske brezilyen an, kiltirèlman brezilyen an trè diferan avèk nou, nou menm ayisyen. Ok, paske brezilyen an, frè mwen, m ap gade se de vye jwèt nèg yo ap fè, nèg ap pase dwèt nan dèyè nèg, nèg ap pase dwèt nan tete nèg. Konprann? Ah, monchè, bagay grimas, nèg ap ba nèg chika. Mezanmi, m pa nan di gason nan peyi moun yo. Lè m rive, m gade m wè genyen sa yo rele, kòman yo rele bagay? Se de ti jwèt Marcelo konn ap fè a Ronaldo. Bagay sa yo jwèt, bagay grimas nèt wi menn. Gon bagay la, kòman yo rele bagay sa ankò? Nèg yo te konn fè, nèg ap pran gaz sou ou, nèg ap fè van sou ou, nèg gen dwa gon van kenbe l li jis lòt bò. Li rive bò kote w la menm pou l vin fè van an. Mezanmi, ah, gade, m pa viv. M pa viv baz avèk mòd konpòtman sa yo menm. Men, m di jou va jou vyen, m ap kenbe kè. Kounye a, pou m ka kenbe kè nan konpayi a, sa m fè, m vin atache m avèk salè a. M pa bezwen konnen kisa k ap pase diran semèn nan, otomatikman, m konnen m fè yon jou travay anplis, ebyen, se yon ti kòb m fè anplis. Se sa k fè m ap kenbe, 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 kenbe. Di jou va jou vyen, sa fini pa ale mye. Epi, frè, chòy di chòy fèt, ebyen, se konsa, frè. Epi, yon premye mwa vin pase, yon dezyèm mwa vin pase, yon twazyèm mwa vin pase, bagay sa. M pa bliye nan konpayi a te gen de ekip. Te gen yon ekip k ap chaje, k ap voye machandiz ale, gen yon ekip k ap debake machandiz pou konpayi a pou y al fè distribisyon nan vil la. Gen yon premye patnè ki te nan travay la. Nan Ayisyen menm jan, e te nou twa Ayisyen ki te ret nan menm kay, zanmi, bagay sa yo, se nou twa te nan menm konpayi a. Ebyen, gen yon premye nèg ki gentan chanje ekip, misye al nan ekip k ap chaje a. Epi mwen a lòt patnè a, nou ret nan ekip k ap dechaje a. Epi sa vin rive ke patnè a ki te nan ekip ki t ap, lòt patnè ki te nan menm ekip avè m nan, misye te gen yon kamyon misye te konn ap chaje, epi misye vin kite konpayi a. Epi kiyès chèf la vin fè al chaje kamyon an? Se mwen menm. Pandan ke moun ki chaje kamyon sa a, te gen yon ti konpansasyon finansyè ki pou vin jwenn li. Ok? Epi zanmi yo voye m chaje kamyon an. Men mwen menm ki vin adapte m avèk travay la, bagay 3 mwa, 4 mwa gentan pase, m vin fò, m vin, gade, m vin top nan travay la kanmenm. M vin, doulè yo vin ale, m vin konn kijan pou m fè, sa pou m pa fè, sa pou m sesi, sa pou m sela, bagay sa yo. Mwen vin ap adapte m trè byen nan travay la. Epi, gon bon lè, zanmi an fin kite travay la, epi siperyè a vin di m, ale, ale, al fè travay zanmi an t ap fè a. Ki travay li te ye? Se chaje yon kamyon. Depi l fè sa, li li minwi, depi w wè l fè sa minwi, 1 è oubyen 2 zè di maten, ou pran yon blòk nòt, epi avèk blòk nòt sa a, ou pral chèche machandiz pou w chaje kamyon sa a, ki se premye kamyon k ap soti nan konpayi a, depi l jou. Konprann? Patnè sa konn vin a anviwon 6 è, 6 è, 6 è edmi, misye pran kamyon l, l al yon lòt vil, l al fè dechaje, yon vil ki trè lwen. L al fè dechajman an, epi l tounen ankò bò isi a, pa egzanp. Epi, m al fè chajman kamyon. Men ou menm ki bezwen, kòmsi m ta di w, pwouve ke m ka fè travay la, epi pou yo ban m sa ban m nan pi rapid, a gade, patnè a li menm, lè misye konn ap fè travay sa a, misye konn fè l depi nan minwi. Kou l fè sa, li, m ta ka di, misye p ap soti nan kamyon ankò tout tan lè a pa rive pou l al fè wout li. Konprann? Misye ret la nan konpayi a, nan kamyon la. L ap chaje, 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 jiskaske lè a rive pou l ale, tout moun, travay lage, tout moun al fè wout yo. Mwen sa m fè, m rive nan kamyon an, mwen bat m fin avan lè, vwala, epi m al ede lòt moun. O, misye kontan. Siperyè a kontan, bagay sa yo. Misye di, a, monchè, bon bagay, bagay. Fè bagay la konsa nèt, bagay sa yo. Misye kontan. Zanmi tande, premye mwa pase, m ap bay sèvis, salè pa vini. Dezyèm mwa m pase, m pa resevwa ti konpansasyon finansyè. Twazyèm mwa pase, m pa, o, m al kot misye. M di chèf la, apa moun yo pa voye ti kòb la, yo te konn voye ba patnè a, yo pa voye l ban mwen. Misye di, o, yo pa voye l ba ou, m pa t konn sa non. Misye di m pral pale a moun yo. Katriyèm mwa pase, yo pa voye ti kòb la ankò. M retounen kot misye ankò. Misye di menm bagay la. A, monchè, bon, m panse moun t ap voye l wi, m pral pale avè yo ankò. Senkyèm mwa pase, menm bagay la. Sizyèm mwa, menm bagay la. O. Men menm di, monchè, si moun misye ap pale avè yo a, se moun m ka pale avè yo tou. E m al pale a moun yo dirèkteman, olye m kite se misye ki al pale a moun yo pou mwen. Epi yon bon maten, gon gran chèf ki vini nan travay la, epi m al kot misye. E m di chèf la, e genyen yon kamyon, yon lòt patnè te konn chaje. Epi kamyon sa a, toujou gon ti kòb, yon 200, yon 300 riyal ki toujou vin anplis pou moun k ap chaje l la. Poukisa, èske nou pa ka ban m ti kòb sa a bay sa? Misye di, o, m pa t konnen non. M di, a, chèf la, monchè, m gen kòt 6 mwa depi m ap chaje kamyon sa a. Ou wè kòman nou te ka fè voye ti kòb la pou mwen bay. Misye di, a, men pa gen pwoblèm. E ale, epi m a gad sa m ka fè. Ok, misye di m, a, gade, kè m kontan, m ale. M ale, gade, jou sa m byen dòmi. M gentan konnen anplis de salè m, m pral resevwa yon ti kòb anplis. Epi nan aswè, m vin nan travay la konsa, epi lè minwi an rive, lè minwi an rive pou m al chaje kamyon, zanmi an rele m, misye di m, e, ou t al pale a entèl? M di wi, m te pale avè l. Li di, enben, misye di m konsa, pou m retire w nan kamyon an, ok, pou m retire w, pou m pa kite w chaje kamyon ankò, pou m bay yon lòt patnè ki te nan travay la, kamyon pou l chaje. Misye di m pou m retire w nan fonksyon an. M di tout bon? Misye di m wi. Misye di, a, e pa mwen non papa, e pa fòt mwen, kidonk se entèl, se siperyè li ye. Misye k sou tèt mwen, li di m pou m retire w, kidonk m pa ka fè anyen ki retire w. M di, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Men lè sa a gade m desi. M gentan fè 6 mwa ap chaje yon kamyon. Epi yo di m retire m tankou chen nan bagay la la. M pa resevwa yon goud. M di pa gen pwoblèm. Misye di, a, monchè, patnè a, patnè yo di m pran sou ou a, se paske misye gen plis tan pase w. Men patnè sa te gen anviwon 2 zan pase m, men misye pa ka travay pase m. Ditou, ditou pa. Misye pa ka travay pase m ditou. Mwen se nèg, menm si m ap travay a 50 pousan kouraj mwen, m ap travay pase misye alèz. Ebyen, yo bay misye pòs la. M di pa gen pwoblèm. Men sonje wi, e premye zòk m pran nan konpayi a. Epi apre sa, jou ap pase, jou ap pase, jou ap pase, jou ap pase. Men pa bliye konpayi sa, monchè. Se de bagay yo te konn ap fè nou nan ba sa, frè. Gon bagay yo te rele 100 pousan. Mwen menm ki konn panse kòmsi m ta di w 100 pousan, men kijan? Lè konpayi a konvoke w, konpayi a konn konvoke nou le wikenn pou n al travay. Pa egzanp, jou samdi, dimanch pa gen travay. Konpayi a konn konvoke nou jou dimanch pou n al travay. E wi, y ap ba nou 100 pousan an, pa egzanp, si jounen an, yo t ap peye w 100 reyal, yo p ap retire taks, sesi, sela ladan l. Non, y ap ba w tout 100 reyal ou nèt. Monchè, lè n ale nan bagay sa a, frè mwen, lè lè a rive pou al mete dwèt ou nan ti aparèy la pou al fè wout ou, Nèg yo di, oh, nèg yo twouve bagay sa mal, kòmsi ou pa gen dwa ale. Toutotan yo pa fin dechaje kantite kamyon yo benyen dechaje yo. M di, eh, m pa nan bagay konsa. Bagay fatigan, mèt la. W ap travay tankou bourik. Bon, gon bagay ankò ki te konn gen nan konpayi sa, frè. Te gon bagay nèg yo te konn fè. Pa egzanp, si lavèy yon jou, kòman yo rele bagay sa ankò? Lavèy yon jou ferye, toutotan tout machandiz pako fin debake, nèg yo p ap libere moun. Sa vle di m konn antre nan konpayi a depa a 6 è edmi nan aswè. M konn ap kite konpayi sa a 10 è, 11 è edmi nan maten. Lavèy jou ferye. Ou imajine w? E pa ti fatige, e pa ti fatige ankò menn. Ou la? Yo di wi, a se overtime, y ap peye w tout kòb la. Men ki peye kòb frè m? Manti wi frè m, nad marinad wi. Nad marinad. Epi, jou ap pase, jou ap pase, jou ap pase, jou ap pase. Nèg ap travay nan konpayi a. Ap travay nan konpayi a, fè yon premye ane, fè yon dezyèm ane, fè yon twazyèm ane, bagay sa yo. Epi, m vin wè, pa rapò a kapasite m, konpetans mwen, m te sipoze nan pi gwo fonksyon paske patnè ki te gentan al nan lòt ekip la, misye gentan pase nan pi gwo fonksyon lontan, lontan, lontan. Ou konprann? Misye ap touche pi chè pase m lontan, bagay sa yo. Epi jou ap pase, jou ap pase, jou ap pase, mwen m nan ti fonksyon an la, anba nèt la. M santi m ap make pa sou plas. Epi, m al, yon bon lè m ale, m al jwenn moun ki nan resous imèn yo, m di, pa gen anyen, pa gen anyen, pa gen kenn lòt vag kòmsi lòt kote nou ta ka mete m pou m fè yon lòt ti travay, bagay sa. M santi m gen plis bagay ke m ta ka ofri konpayi a, bagay sa. Moun yo di, a, pa gen, pa gen, pa gen, pa gen. Epi vire tounen w ap pran nouvo moun, vire tounen y ap pran nouvo moun. Epi kou m al mande yo di pa gen. Epi gon bon lè, gon bon lè, epi gon patnè ki te bezwen kite konpayi a pou l al fè yon lòt bagay. Men misye te konn travay nan emisyon. Pa bliye nan ekip aswè a te gen 3 gwoup moun. Te gen gwoup nèg k ap chaje yo, gwoup nèg k ap dechaje yo, epi te gen gwoup moun k ap emèt etikèt. Pa bliye m di w, chak bwat gen etikèt yo, paske w pa ka voye bwat la ale san etikèt. E se etikèt la ki ba l ki sa k de nesans bwat la, ki ba l di kote l soti, kote l prale, kiyès ki mèt li, pwa l, sa k anndan l, tout bagay sa yo nèt. Ou konprann? Men te gen yon nèg ki t ap emèt etikèt ki ta prale. Men piske m te gentan gen yon ide nan emèt etikèt, m te gentan, depi Ayiti m te konn travay nan dijitasyon, tape bay, bay rapid. Epi m di bon, m ka fè djòb sa, m ban m kouri al mande moun yo djòb la. Epi lè m rive, moun yo di m non, metye sa yo p ap bay moun li konsa konsa, se konkou k pou fèt. M di, e, m pran. Kounye a la menm, m pa enwòl m a konkou a. Men sa k vin tiye m nèt, te gen nou 3 ki te enterese avèk pòs la. Nou 3 ki ta pral fè egzamen. Epi, nou 3 ou nou 4, yon bagay konsa. Epi, gen youn nan nèg yo, de, e 3 nèg ki te konn travay nan emisyon, men gen youn nan nèg yo, nan nou 3 a, lòt 2 nèg yo te bezwen se misye ki pou antre nan fonksyon an. Epi tanzantan m wè nèg sa yo ap rale misye nan yon ti kwen pou y al montre misye a kisa egzamen an sanble. Sa w tande a misye vin tou prepare baz, jou egzamen rive, oh misye pase devan lè. A gade, misye pase an 8.5 kounye a. Misye ale. Mezanmi, m pran, m pran, sa se dezyèm kou m pran. Tande? Premye kou a, yo te fè m chaje yon kamyon san ke m pa touche pou li. Dezyèm kou a, lè m al mande fonksyon, lè m al mande djòb nan yon fonksyon ki pi wo, pou m te ka touche pi byen bagay sa yo. Ou konprann? Yo te gen yon nèg, yo te gentan vize misye lontan. A gade, depi lè misye pase. Ou konprann? E dezyèm kou yo ban mwen. Epi m la nan konpayi a toujou, m ap kenbe, m ap kenbe, m ap kenbe, m ap kenbe. Monchè, m gentan fin abitye bagay sa yo. Ou konnen abitid. Epi, ou konprann, travay la te peye alèz, te peye alè, pa peye alèz non, te peye alè. Ou konprann, yo te peye nòmal, yo pa dwe moun, bagay sa yo. Epi, m di m ap kenbe toujou paske m bezwen kwat nan konpayi a. Ok, enterè m se pran level. Konpayi a vin chanje pozisyon, yo te pase de kote m te rete tou pre a la avèk, jous nan vil byen lwen. Mwen, m ap fè kenpòt 16 kilomèt a 17 kilomèt. Men chans pou mwen, depi nan dezyèm ane m nan peyi Brezil, dezyèm ane m, dezan edmi, mwen te gentan fè yon fason pou m achte yon ti moto. E pa yon ti moto non, XRE 300, 300 cc. Depi lè m fin achte moto sa a, mwen te toujou fè yon fason, le wikenn, paske ou konn le wikenn kisa w ap fè? Swa w ret anndan kay la la pou w ap bay telefòn dwèt, ou konprann, pale ak moun Ayiti, oubyen ou gen dwa gen lòt bagay w ap regle, bagay sa yo. Epi m di, monchè, l ta pi bon le wikenn si m ta chache yon lòt bagay m fè. Epi se nan konsa, le wikenn, mwen te vin anrejistre nan koze livrezon fast food, bagay sa yo, manje sou moto, bagay sa yo. Epi m te konn ap fè ti aktivite sa yo, te konn rapòte m trè byen, ou konprann? Te konn rapòte m trè byen. Okontrè, travay m te konn ap fè sou moto te konn peye m pi byen ke travay mwen an. Men sof ke se yon travay ki garanti, ou konprann sa m vle di w, se travay pafwa w touche byen, pafwa w touche mal, bagay sa yo. Epi, se pa t kanè siyen, se te yon bagay ou soti lè w vle, ou antre lè w vle, bagay sa yo. Epi m te di, bon, pa gen pwoblèm, piske m nan konpayi a, m bezwen kwat nan konpayi a, m ap ret nan konpayi a toujou. M fè 1 an, 2 zan, 3 zan, bagay sa yo. Epi konpayi a vin chanje pozisyon, vin chanje lokal. Piske m te gen moto, m pa t gen pwoblèm menm, paske, ou konprann, menm si l te pi lwen, padon, menm si l te pi lwen, avèk moto m, mwen te ka ale nòmal. Chans pou mwen, sa m te konn fè, mwen te konn pran yon nèg ki rete tou prè lakay mwen, mwen mennen l ale sou moto, mwen fè l ban m frè transpò a, paske konpayi a tou bay frè transpò, bay frè transpò, ou konprann. Epi mwen te konn pataje frè transpò a avèk moun m ap mennen ale a, ou konprann sa m vle di w. M konn pran mwatye nan men, mwatye kòb frè transpò a bay sa w, pou m ka fè gaz bay sa w. Ki pa t pwoblèm pou mwen. Jou va, jou vyen, jou va, jou vyen, jou va, jou vyen. M ap chèche pou m gade m wè si m te ka yo, pou yo te ka ogmante m nivo, yo pa ka, tout jan m vire yo pa vle ogmante m. Epi m vin di kèt, fò m chanje ekip. Konprann? M gade, m fè kou m konnen m di fò m chanje ekip paske nan ekip mwen an, chak sa m ap eseye fè, yo pran nan men m. Bon, gon bagay yo te rele bipe. Pa bliye nan konpayi a gen yon seri de bagay yo rele lektè. Lektè a li menm, pa konnen lè w al achte nan makèt, gon yon bagay ki fè lekti, kòd anba a, etikèt bagay, machandiz ke w vin achte a, enben se konsa. Men lektè sa yo te manyèl, yo te tankou yon bagay yon stil zam. Epi w ap li bwat, li bwat, li bwat. Sa se te yon fonksyon prensipal li te ye. Ebyen, lè m ap eseye wè si m te ka antre nan fonksyon an, frè mwen, gon patnè ki te nan travay la, misye te ka gon anviwon 2 zan mwens mwen nan konpayi a. Epi misye tèlman bay tripotay sou mwen, monchè siperyè a retire bagay la nan men m, l al bay lòt patnè a ki t ap bay tripotay sou mwen an. Afè twazyèm kou m pran. Konprann? Epi rive laba a, m vin fè yon fason, kou mèt Janjak m chanje ekip. Epi nan chanje ekip, m al fè yo mete m nan ekip k ap chaje a, olye ekip k ap dechaje a. Epi lè m rive laba, lè m rive nan ekip k ap chaje a, travay, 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 men m ka travay byen menn, m travay byen alèz, konprann, nan konpayi a. Te vin gon nouvo chèf nan, yon nouvo sipèvizè nan ekip k ap chaje a. Epi lè misye vini, misye al pale avèk patnè, lòt patnè ki te deja nan ekip la byen lontan an. Misye pale a patnè a konsa, misye di, oh, zanmi sa ka travay byen wi menn, men pwoblèm misye genyen, mwen m tou wè figi misye mare bagay sa yo, misye sanble yon nèg ki pa senpatik ditou, sa misye genyen? Epi zanmi an vin di m sa, epi lè zanmi an di m sa, epi m di bon, e, monchè, m pa konn bagay senpatik misye ap di m la menm. M di monchè, frè m tande, e, bò isi a la, monchè, se bay bwat nèg ap leve, bay fòs ponyèt. Men vire tounen nèg te konn ap blese nan travay sa tou, konprann sa m di w. E, m di misye, a monchè, m pa nan bay souri a nèg, mwen, m pa travay nan sekretarya la, m pa pòtpawòl la, m travay la. Se travay m ap travay menn. Ki nèg ka fè souri m te a nèg, man. M ap just fè travay mwen, ede m fè l byen. E sa sèlman ki enterese m. Epi m pa konn sa misye t al di lòt, al di nèg la. Epi, nèg la rele m sou kote. Konprann? Men misye te ti jan pè, misye te ti jan pè, pè karaktè m. Misye rele m sou kote, misye di, frè m, vin ba l. Misye di, piske m wè w ka travay, m pral ba w fè yon travay pou mwen, men a kondisyon, depi konpayi a pran moun pou met nan pozisyon ki pi wo a, e ou m ap pran. Pa bliye pou chaje kamyon, pou chaje trelè voye ale, se yon fonksyon, lòt fonksyon l te ye, ki se, sa yo rele, auxiliar de conferente. Se yon fonksyon ki te pi wo pase pa m nan, paske fonksyon pa m nan te pi ba, epi te gen auxiliar de conferente ki te pi wo, nèg sa t ap touche yon ti jan pi chè, te genyen nèg k ap travay nan emisyon etikèt, nèg k ap fè etikèt yo k ap touche yon ti kas pi chè, epi te genyen nèg ki pi wo a k ap dirije ekip yo. Konprann? Epi misye di m, nenpòt lè ta gen yon vag, yon posiblite pou m foure w nan plas, nan fonksyon sa yo, nèg k ap chaje trelè yo, m ap foure w. M di, o, a, monchè! Di se sa nèt, monchè, e sa m te bezwen menn. Konprann? Epi sa w tande a la, misye ban m yon trelè pou m fè. Yon trelè k ap, m ap voye ki pòt 1000 konbyen volim ale. Lè m di 1000 konbyen volim, se 1000 konbyen inite. Ou la? Inite pou m ap voye ale. Epi, sa w tande a la, frè mwen, se ou k pral chache bwat yo, oubyen machandiz yo, nenpòt sou fòm yo vini an, epi gen fason pou chaje yo. Epi, sa k pi difisil la, chak moun k ap chaje trelè te sipoze gon moun ki pou ede w. Men misye tèlman konnen m ka travay, misye di, monchè, m p ap met moun pou ede w non. M ap kite w konsa, pou kò w, epi nenpòt bagay ki tonbe, gade w tou la. M di, a, pa gen pwoblèm. Epi, m ap chaje trelè, chaje trelè voye ale, chaje trelè voye ale. Bagay, pil machandiz. Konprann? Pil machandiz, bagay lou. Epi gen fason pou chaje yo menm. Gen, a, bagay konplike nèt. Bagay konplike, menn, men, a, frè m, m ap chaje, m ap chaje, m ap chaje. Vin gon lòt patnè ki al nan vakans, nan nèg k ap chaje trelè yo. Kounye a la, misye ban m de trelè pou m fè pou kò m kounye a la. Ou la? M gen yon trelè, m pa sonje kote l ta prale, avèk yon trelè Sao Paulo ki te sou responsablite m. Konprann? Sa w tande a frè m, gen de bagay m p ap ka eksplike w paske w p ap konprann yo, paske tèlman travay la te konplèks, ou konprann. Epi sa k pi di a, si w ap chaje yon machandiz, si w ap chaje yon machandiz, pa egzanp, ki genyen 10 inite. Epi nan lekti a, nan lektè a, an di w fin li tout machandiz w ap met anndan. Lè w al verifye sou òdinatè a, ou wè gen yon machandiz ke w te sipoze voye ale ki manke w, ke w pa gentan li. Kounye a la, ou pa konn si machandiz la li anndan, si l deyò. Si l anndan, fò w li l, si l deyò, fò w chache l mete l anndan. Paske lè machandiz la rive anndan, si l manke, yo p ap fè livrezon an manke, wala. Epi depi l rive nan antrepo a, se espas li pral okipe, epi yo pa dakò sa, yo renmen pou machandiz yo vini tou kont, pou y al fè livrezon yo, pou yo pran machandiz, pou yo pran lòt machandiz, pou yo vin okipe espas la. Konprann? Si yon machandiz ki manke, ou voye l ale, monchè, y ap rale zòrèy ou. Lè konsa, frè mwen, lè gen yon machandiz ki manke, ou oblije tounen Spider-Man pou w ap pase anlè trelè a, anlè ou, mande, pou w ap de, a, monchè, pou w ap chèche grenn ti bwat ke w pa li a pou fason pou li l. Si w pa jwenn ti bwat sa a, ou kite trelè a ale konsa, se responsablite w. Si yo pa jwenn machandiz sa a, se zòrèy yo ap vin rale. M te gentan gen bon ti tan nan konpayi a. M te gentan gen 4 an, yon bagay konsa. 4 an, 4 ou 5 an, yon bagay konsa. Nan vakans k ap fè m soti nan 4 pou m al fè 5 an. Ok? Epi yo ban m vakans. Pa bliye m kite, m ap chaje trelè, m vin nan vakans, yo vin ban m vakans pandan m ap chaje trelè. Pa bliye m ap ranpli yon fonksyon ki pa nan responsablite m. Se pa djòb mwen sa, m pa t sipoze nan chaje trelè paske m p ap touche pou sa. Men yo fè m fè l ak espwa ke si gon vag ki tonbe, y ap ban mwen l. Epi pa bliye tou, lè yo fè w bagay sa a, ann di pa egzanp, lè a ta rive pou machandiz la, pou trelè a ale. Epi, ou pa gentan voye trelè a ale. Ou panse lòt nèg ap vin ede w? Non, yo p ap vin ede w non, frè m. Piske ou konnen ou gen espwa pou resevwa plis pase yo, monchè, e kèk Ayisyen parèy mwen konn vin ede m. Se pa sa lòt nèg yo ki anndan konpayi a, nèg yo gentan di, a, ou pral touche pi chè pase yo, bagay sa yo. Non, yo p ap ede w, frè m. Yo p ap ede w, menm mete yon grenn bwat anndan. Yo kite w pou kont ou, frè mwen, pou degaje w redi kò w pou kont ou. Depi lè m, depi avan m te nan vakans, depi avan m, kòmsi m ta di w, m pral nan vakans lan, m te gentan planifye, m di, fò m al fè yon ti eseye Uber a pou m wè, paske m te gentan gen eksperyans nan travay livrezon sou moto. M di, a, fò m ban m eseye Uber a pou m wè kijan sa ye, paske lè m nan vakans, m ka bezwen yon 10 jou vakans, yon 10 jou, 15 jou gentan twòp pou mwen. Ou konprann sa m di w? Men rès jou yo, fò m okipe tan m. Depi nan premye semèn nan, m lwe yon machin, bagay sa yo, m kòmanse ap frape nan Uber. M di, oh, Uber a bon wi. Gade nèg ap fè kenpòt 400 riyal nan Uber, bagay sa yo, pa jou. M di, ah, Uber a bon. Alepòk, ou konprann? M di, Uber a bon. Pa bliye, m te konn ap touche 1000, konbyen m te konn ap touche nan konpayi a? M te konn touche anviwon 1000 riyal, 1100, 1200 maksimòm, bagay sa yo. E nan pri sa yo m te konn ye. Ou konprann? E nan Uber a, pa yon sèl jou, m te konn ap fè 300, 400 riyal. Ou konprann? Sa vle di nan yon semèn, m fè plis kòb ke m ap fè nan konpayi a. M pran vakans, m lwe yon ti machin, epi m al frape. Frape, frape, fè Uber, bagay sa yo. Lè m sot nan vakans, m tou rantre nan konpayi avèk machin. Bagay machin nan te tou nan men m, m di a m pa pran machin nan, m pral travay sou machin kounye a. Ou konprann? Apre m te tou gen moto, m kite moto a kanpe, m al travay sou machin. Epi, al travay sou machin, epi nèk fè yon ti dòmi, epi apre sa pou m kouri tounen, pou m kouri tounen al travay nan Uber ankò, epi tou al travay sou machin. Lè m, premye jou m tounen travay la zanmi m, ou pa mande m koze. Premye jou m tounen travay la. Lè m rive, jeneralman kisa w fè, ou fin debake, ou fin retire machandiz nan kamyon pou al chaje trelè, epi kisa w fè, ou al kadastre lektè a, lektè ki pral li etikèt yo. Yo di m pa manyen lektè, pou m pa manyen lektè. M di yo sa k pase bagay sa yo. Yo di m bon, te genyen 3 vag. Sa vle di 3, te gen 3 moun yo t ap pran nan fonksyon ke m te okipe a. Yo pran 3 lòt moun. Premye nèg yo pran an gen anviwon 6 mwa nan konpayi a. Dezyèm nèg yo pran an gen anviwon 1 an nan konpayi a. Twazyèm nèg yo pran an, yo pran l nan yon lòt ekip, yo foure l vin nan ekip pa m nan. Epi mwen menm, kisa yo fè m fè ou konnen? Kisa yo fè m fè sou konnen? Yo pran m pou m al ede youn nan nèg ki vin okipe fonksyon an. Ban m redi w ankò pou w ka konprann. Fonksyon nèg la te pwomèt mwen an, nèg la te di m depi gen posiblite y ap foure m ladann nan. Li fè m ap travay pou li a. M fè kenpòt 7 a 8 mwa ap travay ladann nan. Vin gen 3 vag, 3 moun y ap pran ladann. Yo pran yon nèg ki gen mwens ke 1 an, yo pran yon dezyèm nèg ki gen 1 an, yo pran yon twazyèm nèg ki te nan yon lòt ekip, yo voye l nan ekip pa m nan pou l ka okipe fonksyon sa a. Mwen menm ki gen kenpòt 5 an nan konpayi a, nad marinad, yo pran pou m al ede nèg, sa vle di, sa m t ap fè ke pa t gen moun ki t ap ede m nan, enben se li yo pran m pou m al fè pou yon lòt nèg. Frè m, monchè m ap ri men bagay la fè m mal baz. Bagay la fè m mal, bagay la fè m mal, bagay la fè m mal frè. Nan jou sa a mèt la, m santi m ta foure kò m anba yon machin. M gade m pa viv menn. M di kèt mesye, bon sa m, kisa m fè, kisa m fè yo? M pa nèg ki konn nan joure moun, m pa nèg ki konn fè brouyay a moun, bagay sa yo. Epi, tande, nan jou a m rive, m di, oh m pa konn sa k ap pase la, bagay sa yo. Yo pran 3 nèg, epi yo pa pran m ladan yo. Yo di m wi, ou te nan vakans. M di sa k rele konsa? A pa te gen yon nèg ki te nan vakans epi se mwen ki te fè chaje trelè pa l la? Sa vle di, lè m nan vakans se mouri m mouri? Yo di bon, e se pa fòt nou, bagay sa. M al mande yon siperyè. Siperyè a di non, se pa li menm, se chèf mwen an, li mande ki moun pou l pran, epi chèf mwen ba l 3 non. Kidonk mwen m pa t ladann, yo pa pran m. M di, mezanmi. M di chèf la konsa, tande, ou wè sa nòmal, ou wè sa nòmal pou gen yon nèg ki gen 5 an nan yon konpayi, pou pa mande ki rezon k fè pou ap pran 3 moun pou ap bay grad, epi ki nèg sa ki gen tout tan nan konpayi sa a, pou pa mande poukisa nèg sa pa nan lis la. Misye di non, se pa, li pa konn anyen li menm, se mande l mande. M di, gad mesye, misye ta fout misye yon kalòt menm. Li di m bon, e bon, nou pa ka fè anyen, se mande nou mande, yo pa ba nou non, yo pa. Yo mouri, mouri frèt. M rive lakay m pa ka dòmi, mèt la. M santi m pa viv. Oh, m gen lafyèv, baz. Lafyèv pran m touswit. Ah. M di kèt, mesye, m ap reflechi, m di kèt, kisa m fè? Kisa m fè nèg yo? Kisa m gen avè yo? Èske m manke yo de kay? Èske yo pa wè m ka travay? Yo wè m ka travay, yo wè m konn travay. Mwen, epi sa k dwòl, sa k touye m nèt la. Apre sa fin pase, yo retire m nan fonksyon an, yo fè m vin ap ede yon nèg, youn nan nèg, e bay non, travay yo bay nèg la fè a, se mwen k ap anseye l, epi se mwen k ap ede l travay ankò. Konprann? Nèg la pa menm ka fè lekti etikèt yo byen, nèg la pa menm konn ki lè yon machandiz manke pou l al verifye l nan òdinatè a. Se, yo vin voye m nan fonksyon ki pi ba a. M di, oh Bondye, sa m fè m ap peye, men. Sa m fè m ap peye, mèt la. M pa ka konprann, m di, gen gon bagay, gon bagay menm ki fè, gon bagay ki fè yo retire m pou yo met lòt nèg yo. San ke pa gon moun ki leve le ti dwa pou mwen, pou di, en, nou pa ka fè misye bagay sa. Bagay la fè m mal, men. Bagay la fè m mal. Sa k vin pi di a, se ke nèg vin ap trip sou mwen kounye a. Yeah, nèg vin ap trip sou mwen. Bon, gon patnè menn, misye te nan konpayi a, m sonje menn. Misye te gentan nan yon nivo ki pi wo. Misye pa t menm gen 2 zan nan konpayi a menm. Se de nèg, yo te konn pran yo nan yon seri, pa egzanp, lè gen yon pakèt machandiz ki vini, yo gentan konn ekip nou an p ap ka fè tout. Yo gen se de konpayi menm ki lwe moun ki pou vin fè travay sa yo, epi konpayi sa ki peye, konpayi m nan peye konpayi a, epi konpayi a peye lòt moun yo. Ebyen, patnè sa, e nan konsa, e nan vin travay konsa, e misye wè gen konpayi a bezwen moun. Ebyen, li tou rete rete, li pa travay nan konpayi l la ankò, li vin travay nan konpayi pa m nan, ofisyèlman. Konprann? Epi, zanmi sa gentan gen grad lontan. Epi chak fwa m ap pale a misye, se kòmsi ta di w, si misye yon bagay mwen l ap fè mal, m di non, e pa konsa w fè l. Misye di, fèmen dan w. Fèmen dan w, si w te konnen konsa, e pa nan nivo sa w ta ye toujou. Konprann? Misye, gade, misye di fèmen dan w. Se pa nan nivo sa w ta ye toujou. Ou nan nivo ki pi ba a, w ap vin ba moun leson. Ki leson w gen pou ba moun? Misye ap di sa yon nivo, nan stil blag, men yo, chak, depi m pale a misye sèlman, misye di fèmen bouch ou frè m, fèmen bouch ou, ou pa gen anyen pou di m. Ou pa konn anyen la. Si w te konn yon bagay la, e pa nan nivo. Misye di se pa nan nivo sa w ta ye toujou. Gade, w ap mouri la. Misye konn tèlman ap trip sou mwen, misye di gade, si w gen malè w soti. Misye di wè li, m ap di w byen. Si w gen malè w soti, ou kite konpayi sa. M ap fè y al dèyè w, ou vin travay la bay. W ap mouri la. Nan fonksyon ke w ye a, w ap ret la. Yo, man, gade, m vin wont, man. M vin wont gad moun nan je, wont fè travay la, man. Chak fwa m ap antre, m pa moun, m pa viv. Depi m antre, lontan m te konn ap travay kòmsi m ta dwe trap di. M tèlman gen teknik pou m travay, m pa travay a fòs ankò, a teknik, a entelijans m travay. Mwen lè m vini, se rele y ap rele m. Konprann? Gade, m ap fè tout bagay ki posib pou yo ta voye m ale. Konprann? Lè m rive, yon bagay pou m te ka fè de pa pou m fè l, m fè yon pa, yon pa. Bagay m te ka fè senk pa, m fè de. M ap mache, gade, m ap mache, m p ap mache. Dekwa pou yo te ka di m, a monchè, misye pa sou travay, voye l ale. Yo pa voye m ale, yo pa vle voye m ale non. Yo pa vle voye m ale. Epi gon bagay isit nan konpayi yo. Videyo sa ap long, men pran ti pasyans. Gon bagay ki gen isit nan konpayi yo. Depi ou gentan fè, ou gentan pase eksperyans. Epi eksperyans lan se yon peryòd de 3 mwa. Depi ou gentan fin fè 3 mwa sa. Apre sa, si konpayi a gen pou l voye w ale, li fò l dedomaje w. Konprann? Konpayi a gen yon pakèt kòb li pral ba w. Lè m di yon pakèt kòb la, se antre gimè, konprann, an fonksyon de konbyen tan ou gen nan konpayi a. Gon bagay yo rele FGTS, gon bagay yo rele INSS, genyen seguro desemprego. Gon pak, zanmi m, si konpayi a deside voye w ale, apre w fin gen anviwon 2 zan nan konpayi a, monchè, anviwon, w ap resevwa, apre salè w, tan ou fè ou t ap travay nan konpayi a, ann di si yo voye w ale an le 20 nan mwa a, enben y ap peye w jou ou gentan travay yo, enben, an depi de sa, yo gen pou yo ba w tout lajan sa yo gen pou yo libere yo ba ou, monchè, se kòb k ap nan anviwon, si w gen anviwon 2 zan nan konpayi, se kòb k ap plis ke 10 000 reyal. Kidonk, mwen menm ki te gentan gen 5 an nan konpayi a, frè mwen, si m te gen malè m kite konpayi a san ke se pa voye yo voye m ale, san ke konpayi a pa jwenn yon antant avè m pou yo voye m ale, m ap pèdi yon pakèt kòb. Ou la? Kidonk, m pa ka kite konpayi a konsa konsa. Fò m fè yon fason pou yo voye m ale. Non, tout jan m fè, yo pa vle voye m ale. M ekri yon lèt pou m di yo, a, bon, piske m wè nou pa bezwen m bò isi a, mwen m gen lòt aktivite m bezwen fè, e m ta byen renmen al fè lòt ti aktivite, bagay sa yo, piske m te etidye ann Ayiti, m ta byen renmen kontinye etid mwen, men pa rapò a lefètke travay la pran anpil, pran tan m, m p ap ka etidye. Kidonk, si nou te ka libere m pou nou voye m ale, li t ap pi bon. Dam te di, al pral pale a siperyè, bagay sa yo, siperyè di non, li p ap voye pyès moun ale, a. Yo pa vle voye m ale. Epi mwen m bezwen ale. M pa sou sa, m pa sou sa ditou, depresyon, bagay, m pa viv, m pa viv. Epi se konsa m pral kite konpayi a byen fasil. Sa a, pati sa m ap kite l pou twazyèm epizòd la, mesye dam. Jan m pral kite konpayi a, w konprann? Sa se jan m pral kite konpayi a. Pa bliye, m te gentan fokis sou Uber lontan. Depi lè yo gentan ban m panzou sa a, m di a, kounye a se Uber li. M ap vin travay an reta, w konprann, m pa ba moun regle anyen pou mwen. M pa bay bwat tonbe, m pa bay bwat chire. Si gon bagay mwen m te ka ranje, m pa okipe moun, m pap ranje l, m pap met men ladan l. Menm si m ta wè konpayi a ap pran dife, m pap menm dlo, m pap menm krache m pap voye. Konprann? M pa di konpayi pran dife, m pa di konpayi pa pran dife. M pa bay anyen regle anyen pou mwen. Pase m kouri dèyè travay, m ap chache travay, m ap chache grad. Moun yo pa okipe m si m chen, si m kretyen. Moun yo pa ban m anyen, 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 anyen. Konprann? Donk, mesye dam, nan twazyèm pati a, m pral eksplike w kòman m kite konpayi a. Fasil, san atann, konprann? M pral kite konpayi a. Pa bliye, vin nan twazyèm epizòd la. Se la m pral rakonte nou kòman mwen vin jwenn yon ti brèch pou m kite konpayi a jiskaske m kite l. Epi, mwen fè yo dedomaje m. M jwenn tout ti kòb mwen, tout ti kòb yo te sipoze ban mwen, ti bagay FGTS, INSS, gade, m fè bon ti kòb sa yo nèt, konprann, san tèt chaje. Se la n ap kite w chè ami, n ap kwaze nan epizòd ki pi enteresan ke sa. Tchaw, a la pwochèn!